Salut YouTube, sa k ap fèt, sa k ap fèt, mwen retounen ankò, mwen kontan dèske mwen la ansanm avèk nou. Poukisa m ap pale konsa? Poukisa m pa mete okenn eksitasyon nan pawòl mwen? Ok, kòman nou ye? Kòman nou ye moun mwen yo? Mwen trè trè kontan jodi a pou mwen vini fè yon videyo pou nou. Mwen trè trè kontan, chanèl la ap mache trè trè byen. 208 abòne jiska prezan. Mwen trè trè kontan. M ap di bravo, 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 bravo. Mèsi avèk tout nouvo abòne yo. Mèsi avèk tout ansyen abòne yo. Mèsi avèk ou menm ki gade videyo a ki pa abòne. Ou menm k ap gade anba anba a ki pa vle abòne. M pa konnen pou ki rezon. Ou gade l, ou retounen, ou gade, ou retounen, ou regade ankò, ou pa vle abòne. Abòne avèk chanèl la. Si w gade videyo a, abòne. Si w renmen videyo a, abòne. Abòne, sa pa koute w anyen, jis yon ti klik, epi abòne sou ti klòch la, lè m lage yon ti videyo, pou w ka konnen lè m lage, epi pou w ka gade l. Se sa sèlman m mande w, patizan, fè l. Patizàn, fè l. So, m ap di nou tout mèsi, paske chanèl la kòmanse an jen, jen ane sa a, chanèl la gentan avèk 208 abòne, nou ka wè tout dan m deyò. E paske m trè trè kontan, wi trè trè kontan. Paske nou fè m kontan, mwen kòmanse an jen, 208 moun gentan asepte antre nan ti kominote sa ke n ap fòme. Men, m pa yon aktè, poukisa m ap fè tout grimas sa yo? Ok, so, ou sonje m te pwomèt nou yon pakèt videyo, eben videyo sa yo, n ap kite yo, nou pral fè yo an ane 2023, si Dieu veut. Si Bondye vle. An 2023, depi 2023 lage, n ap lage videyo vlog yo, n ap lage videyo lari yo, n ap lage videyo danse yo, n ap lage videyo manje yo, n ap lage videyo kouri yo, n ap lage videyo kouche yo, n ap lage tout jan de videyo paske chanèl la n ap fè yon gwo chanèl, nou pral fè motivasyon, nou pral fè speech, nou pral fè acting, nou pral fè dancing, nou pral fè rapping, nou pral fè singing. So, poukisa m ap di tout mo sa yo an anglè? So, paske gen pil bagay ki pral fèt sou chanèl la. Si ou se yon manm deja, rete la, w ap trè kontan. Si w nouvo w ap gade videyo sa, ou mèt abòne toutswit paske pral gen pil bagay. Se yon nèg ki bon nan kwizin anpil, paske m pral fè yon pakèt videyo manje, kote m ap fè ti manje m tap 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 tap. M ap montre w kòman m fè manje. Epi m pral fè kèlke ti videyo kote m pral achte, m pral nan restoran. M ap montre nou ki jan de manje etranj ke nou pral manje la. Nou pral eseye manje japonè, manje chinwa, manje endyen, manje taywanè, manje arab, manje afriken, epi manje brezilyen. Manje tout kote nou pral fè l ansanm, n ap fè vlog sa e sa n ap rele vlog sou chanèl la. Epi pati kote nou pral fè pati danse a. Fò m montre nou kòman m danse tou. Non, nou pa nan danse. M pa fè danse a paske m pa konn danse. Al kwè sa non. M konn danse but m pa fè pati danse a. Epi kote m pral nan kwizin nan, m pral fè ti manje pa m. Epi kote m pral sòti, m pral achte manje, m pral montre nou ki jan manje lòt nasyon yo ye. Epi m pral goute yo, m pral manje yo, epi pou m konpare yo avèk bon manje lakay. Pou m gade si yo gen menm gou, si yo gen bon gou, epi si n ap renmen yo. Epi pou nou manje ansanm sou chanèl la, epi pou nou bay ti blag nou, amize nou ansanm, paske chanèl la pral evolye, m vle l eklate! Menm jan Fantom ta di. Ok, so, ane a prèske fini, n ap gade si n te ka lage yon videyo chak jou anvan ane a fini, jodi a 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31! M ta lage yon videyo chak jou. Fò m ta fè yon videyo. Ebyen, gon rap challenge. Rap challenge lan lage nan fen ane a, tout nèg eseye rap, tout nèg fè afè pa yo. Ebyen, nou pral fè reyaksyon sou rap challenge yo. Gen kèk atis, paske gen anpil atis, m kwè nou tout pa konnen non yo. So, m pa konnen non yo tou. Gen kèk atis m p ap fè. Men, atis ki pli koni yo, m ap fè yo, n ap fè rap challenge reyaksyon avèk kèlke atis yo. Pou nou kòmanse jodi a, nou oblije kòmanse avèk K-Libre. M te fè yon dènye videyo K-Libre, m wè nou pa gade videyo a, apèn yon 26 moun, 27 moun ki gade l. Plis moun al gade videyo K-Libre la! K-Libre se meyè lirisis ayisyen. M ka di l, m ap di l, epi m ap redi l ankò. K-Libre se meyè lirisis ayisyen. So, si w bezwen tande. tande bon rap, bon lyrics, al tande Calibre. So, Rap Challenge, I am Rap, Calibre fenk lage pa l la la, li lage l 2 jou de cela. So, nou pral fè reyaksyon sou li. Nou pral tande l ansanm, epi n ap reyaji sou videyo sa. M pa kwè m pale twòp nan kòmansman an, non. M pale twòp, mizik la gentan kanpe. Paske l depase 4 minit. Ebyen, ann gade! Si w pa renmen mwen menm k ap pale nan kòmansman an, just skip. Ale nan kòmansman. M pa taye do nimewo yo, m pa skip, m pa mete number pou m di nou kilè l kòmanse. Ebyen, ann gade ansanm Calibre Rap Challenge! Smartphone tounen diplòm jounalis. Gougou gaga bibliyotèk yo se goug. Bank militan. Pou m byen di nou, Calibre kòmanse byen hot. Li kòmanse lage byen cho. Eben, e sa fè m ap retounen la pou nou ka retande l okòmansman. Petank nan tan kras bave blan pa fè pantan. I'm a hip hop ghost writer, opinyon pa w se toilet paper. Gossip writer, you'll be a host later. Enbesil notwa, refleksyon pay pwa. Al fè yon mikwo twotwa. Sispann ekri rap pou m ekri listwa. Top, best, m ap sezi jounalis. Talè. Ann rekòmanse l ankò paske m t on ti jan twò eksite. So, m pa t ap koute vrèman. Ann koute, ann rekòmanse l ankò. Ann gade sa Calibre ap drop sou track sa. Èske Calibre ap byen pase? Jiskaprezan, trè trè byen pase. Daddy still on the beat. On lòt fwa ankò. Yeah. Simeon di m pa ta dwe nan challenge, e se vre. Sa e beat pou TF, pou Strong, fè ke tan ta boule. Klik, klik. M jis pase ba yon sipò. Kòm m konnen n renmen zen, m regle kèk bagay pèsonèl tou, you know. Mapou, I am. Calibre sou I am rap, se pa challenge TikTok. Lyrics pou kill track. Rap mwen still black, m p ap rape sou tic-tac. Siksè pa tic-tac, taktik mwen pa tic-tac. Pou listwa s on comeback. Sou do m son tap pou PHTK son glak. Fò m di w tèt nan sak, m pa nan deal menm s on krak. Si tout Fò m di l tèt nan sak, m pa yon deal, menm s on krak. Bar. M pa yon deal menm s on krak. Kisa moun deal? Crack avèk kokayin avèk marijuana. M pa yon deal menm s on krak. S on bar. Tout rapè ka rape, se pa tout rapè k ap rap, ni reponn apèl ak hip hop. Tout rapè ka rape, se pa tout rapè ka rap. Boule etap menm lè yo top. M rap pou hype frèt, Mike ki pa fè rap pou entèlo. Ki tèk devlope nan ekspòte ponyèt ak entèlo. Yon era, erè, eran, inyore ero. Rap elas, elè, elan, siksè di yo elo. On pwezi k pi pwisan, pridan pike kou piman. Pa bezwen kouwòn pikan, yo rele m pi gran. Anpil tan, anpil plan, bwè pil plan. Epòk militan, kanpe dan, pran tan, kras bave blan, pa fè pantan. I'm a hip hop ghost writer, opinyon pa w se toilet paper. Ghost. Hold on, te m gade sa Calibre di la. Piman, pa bezwen kouwòn pikan, yo rele m pi gran. Anpil tan, anpil plan, bwè pil plan. Epòk militan, kanpe dan, pran tan, kras bave blan, pa fè pantan. I'm a hip hop ghost writer, opinyon pa w se toilet. I'm hip hop ghost writer. Hold on. Calibre, talè, te m tande ankò. Militan, kanpe dan, pran tan, kras bave blan, pa fè pantan. I'm a hip hop ghost writer, opinyon pa w se toilet paper. Ghost militan, kanpe dan, pran tan, kras bave blan, pa fè pantan. I'm a hip hop ghost writer, opinyon pa w se toilet paper. Talè, pou m byen di nou, m pa byen tande sa l di a. M pa tande si l di I'm hip hop ghost writer or I'm hip hop go fighter. So, m pa ka di nou sa l vle di la, paske m pa byen tande sa Calibre vle di la nan moman sa. Te m gade ankò, m ap eseye tande l on dènye fwa. Siksè di yo elo, on pwezi k pi pwisan, pridan pike kou piman, pa bezwen kouwòn pikan, yo rele m pi gran. Anpil tan, anpil plan, bwè pil plan. Epòk militan, kanpe dan, pran tan, kras bave blan, pa fè pantan. I'm a hip hop ghost writer, opinyon pa w se toilet paper. Gossip writer, you'll be a host later. M pa tande sa l di a, but opinyon pa w se toilet paper. Sa vle di opinyon pa w pa gen valè, opinyon pa w se K plis K egal 2 K. Opinyon pa w pa gen valè, e sa l vle di la. But m pa tande si I'm hip hop ghost writer. Si I'm hip hop ghost writer, sa vle di Calibre se ghost writer. You konnen ghost writer se yon moun k ap ekri an kachèt pou hip hop. So, gen anpil tankou nèg k ap fè mizik pou nèg, nèg k ap ekri pou moun. So, e sa Calibre di la, oubyen I'm hip hop go fighter. So, m pa kwè l t ap fè okenn sans. So, M pap ka di anyen de sa paske m pa trè trè tande sa l di a, m pa tande l, m pa tande sa l di a, so m pap di anyen sou li. Enbesil notwa, refleksyon bay pwa, al fè yon mikwo twotwa. Enbesil notwa. Enbesil notwa, lè yo di yon moun se yon vakabon notwa oubyen se yon bandi notwa, se yon bandi ki trè trè rekoni, se yon enbesil notwa, se yon enbesil ke tout moun konnen se yon enbesil ou ye. W ap fè hip hop pay pwa. Pay pwa, nou konnen pay pwa se jete n jete l, w ap fè rap pay pwa, w ap fè rap san valè. Se sa K-Lib vle di la. Twa, sispann ekri rap pou m ekri listwa. Top, best, m ap sezi jounalis. Depi lè smartphone tounen diplòm jounalis. Talè, talè, talè. Depi lè smartphone tounen diplòm jounalis. Talè. Twa, top, best, m ap sezi jounalis. Depi. Twòp best, gen twòp moun k ap rele tèt yo best, l ap sezi jounalis. Depi lè smartphone tounen diplòm jounalis, smartphone, yon pakèt jounalis, se smartphone nan ki diplòm yo, sa vle di yo pa al lekòl pou y al aprann jounalis, se smartphone nan yo genyen yo pran pou diplòm yo. So, m genlè pèdi vwa m. Kèèt! M pa renmen jan m sonnen an ditou! Ann fin tande l. Depi lè smartphone tounen diplòm jounalis. Gougou gaga bibliyotèk yo se Google. Gougou gaga bibliyotèk yo se Google. But K-Lib, la m pa dakò avè w paske Google se yon bon bibliyotèk li ye. So gougou gaga bibliyotèk yo se Google. Google se yon bon bibliyotèk li ye. So, yo pa li nan liv vre, se sou telefòn nan yo rete, men si w rete sou telefòn nan, menm sa w al jwenn nan liv yo, ou ka jwenn yo sou Google. Sa depan de sa w ap chèche a. Gen de bagay w ap chèche, w ap oblije achte l, men Google se yon bon bibliyotèk li ye. M p ap pran sa pou yon kritik nan men K-Lib. Sousou bacha al regle mouvman jigolo, hip hop pa konpa l. Sousou bacha al regle mouvman jigolo. Ou konnen yon gigolo, yon gigolo se tankou yon stripper, se yon gason ki ap just tankou yon gigolo, ou ka mete l nan yon sans gason oubyen fanm k ap fè ak seksyèl pou lajan, e nan sans sa K-Lib di l. Bab 4 gason sèk visye, e l pa gon won nan men sa k fè nan sèk li pa gen visye. On minimòm, pale de rap mande yon minimòm, menm ak gwo platfòm, menm ak kowòm, ou s on minimòm, menm ak on diplòm, fò fè plis son ke fòm, ak opinyon inifòm sou fowòm, fò fon refòm. Si sa k dwe peye m nan plenyen, pandan ke rap gentan ban m tout sa m genyen, mwen rap kòmsi m pa t gen anyen. Bèl gason. So K-Lib p ap plenyen paske rap gentan ba l tout sa li genyen, li rap tankou l pa t gen anyen. Sa nou konprann sa. Sa byen senp, nou ka konprann sa. M pa bezwen esplike sa. San kou pa pa gen desanm ou te o palè kou atis djòl alèlè aprè soupens vin pale bè m pa pou lapè ba yo volim nan o palè pou se palè kabrit fin pase pou n ap rele fèmen baryè konnen w poko tande m si w kwè m ap fè l pou kòb konnen w pa konprann si w kwè m ap fè l pou love. Konnen w poko tande m si w kwè m ap fè l pou kòb. Sa vle di, ou poko tande K-Lib, si w panse K-Lib ap rap pou kòb, paske tout rap K-Lib se rap konsyans oubyen jan de rap stil pa l, li pa fè l tankou, li pa fè rap labouyi a, li pa fè rap, li fè ego trip paske Boutèy anlè se te yon ego trip, but li pa fè l tankou fè, tankou rap menm jan tout nèg ap fè l la depi gon bagay, e bandi alamòd nèg la fè rap bandi, e bay fanm alamòd nèg la fè rap fanm, K-Lib pa fè l konsa, li di w. Ou poko tande l si w panse l ap rap pou kòb pase l ap rap pou pasyon l ap rap paske se yon bagay li renmen li pa fè l pou kòb. Rete lekòl pa t on chwa pou n te rete pòv sa k fè depi 17 an m te toujou gen de djòb. Li te rete lekòl paske li pa t fè chwa pou li rete pòv depi 17 an li te toujou gen 3 djòb. Sa vle di son nèg kap rap pou pasyon, lap rap pou fun, lap rap paske l renmen rap, men li pap rap pou lajan paske li te toujou ap travay, li te toujou ap fè lajan li, li pat bezwen rap pou ba l lajan. E sa K-Lib vle di. Rap kreyòl son simityè punchline, punch rache, kòm medya jwenn mwens matyè ke punchline. Chak rapè pi fò pou fanatik pa l, poutan konesans. Chak rapè pi fò pou fanatik pa l. Chak rapè gen pwòp fanatik pa yo, yo pi fò pou pwòp fanatik pa yo. So, e sa K-Lib vle di w la. Sans pi fò fanatik sou rap son ti kal. G-Bobby fè mechanste Wendy ak Toby. Dòk Fila 35 mistè fè mawon Andy ak Blazy. Izolan fè kolo ak Vilaj Dedye Izo. K-Lib fè chelo pèmèt da Lyric Star ak Sak Nozo. So, K-Lib di tout nèg ki te ansyen yo, papa yo, ki fè de nèg. e ki enspire de jèn atis ki fè nouvo atis sa yo tankou G-Bobby fè Mechans-T, Wendyy avèk kèlke lòt nèg, li menm li fè Plèb avèk Edda Lyrics. M pa konn tande Edda Lyrics non, but m tande Plèb, Plèb trè trè bon. So e sa nèg sa yo K-Libre enspire. Epi Izolan kèt, m pa kwè Izolan ap renmen sa non. Izolan enspire Izo Vilaj de Dye. So Izolan èske w renmen sa? Izolan fè kolo ak Vilaj de Dye Izo. Konesans pi fò fanatik sou rap son ti kal. G-Bobby fè Mechans-T, Wendyy ak Toby. Dòk Fila 35 Mistè. Oh, G-Bobby fè Mechans-T, Wendyy avèk Toby. Yeah, lè w ap tande 3 nèg sa yo, ou ka wè, yeah, e prèske menm stil la, menm jan yo rap, menm jan. Menm si gen youn ki, ou ka di, ki devan. But Toby, Toby se yon rapè m renmen anpil, anpil, anpil. M pa konnen kisa Toby manke, si e plis motivasyon oubyen si e plis travay Toby manke pou Toby fè, men Toby se yon rapè ki trè trè ekselan. Toby se yon bon, bon grenn rapè. M renmen Toby anpil, men Toby, oh, Toby, Toby dwe travay plis. M pa konnen si se travay li dwe travay plis oubyen si se plis mizik pou l fè. Toby se yon bon grenn rapè. Wendyy, nou tout deja konnen kiyès Wendyy ye. Wendyy se king nan. Mechans-T, Mechans-T renmen pran mizik entènasyonal pou li chante sou yo. Se sa m pa renmen avèk Mechans-T. Mechans-T pa ap kreye de pa l de atè a jiska anlè a. Mechans-T renmen pran beat entènasyonal oubyen mizik entènasyonal. Li just, m pa di li tradui yo non, li ale sou menm ton, sou menm rit la, sou menm vibe la, sou menm cadence lan. Mechans-T pran mizik entènasyonal la, li copy, li paste. Mechans-T renmen copy and paste. Se poutèt sa m pa twò renmen Mechans-T. Men Toby, Wendyy, de nèg sa yo m renmen yo anpil. Wendyy travay anpil. Mechans-T copy and paste, mizik entènasyonal, li copy yo e li paste yo, e sa Mechans-T plis fè, e poutèt sa m pa renmen l. Se yon nèg ki ka rap, li konn rap, m pa konnen poukisa Mechans-T renmen pran mizik entènasyonal k ap mache yo epi li copy and paste. M pa renmen sa avèk Mechans-T ditou. Toby, Toby se yon bon grenn rapè ki gen bon punchline, ki gen bon kalanbou, ki gen bon rim, epi ki gen bon, m ta di, e cadence Toby. Toby se yon rapè konplè, men travay Toby, Toby manke travay, li manke travay. Toby soti albòm li an, tout mizik ki sou albòm Toby an se tankou ou ka di mizik Toby te dwe soti depi ane 2006 ou 2007. Toby soti albòm nan an 2022, mizik yo ta sipoze mizik 2006, 2007. E poutèt sa, e sa pwoblèm sa m gen avèk Toby. Men m pa konnen mwayen nèg la, m pa konnen. Petèt e mank de mwayen, men Toby t ap byen pase, m kwè Toby te ka soti yon albòm k'avèk le tan. Toby pa bezwen soti yon albòm an 2022, pandan mizik ki sou albòm 2022 a ta sipoze nan albòm ke l ta sipoze soti depi ane 2006, 2007. M pa konprann sa avèk Toby. Men Mechans-T, se copy and paste Toby, Mechans-T pran mizik entènasyonal, li just ale menm cadence, menm tan, menm rim, menm beat, tout bagay li just copy and paste mizik entènasyonal yo. Pwoblèm sa m gen la avèk Mechans-T. Epi Wendyy, nou pa bezwen di anyen de Wendyy. Te fè mawon Andy ak Blazy. Izolan fè kolo ak Vilaj de Dye Izo. K-Lib fè chè. Ok, Izolan fè kolo. Yeah, m ka di sa. Men Izo, Vilaj de Dye. K-Lib ou pa ta di Izolan fè sa. Ditou, m pa renmen sa. Lo pèmèt da lirik star ak Pozo, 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 pozo. Yeah, dinozò yo pa gen 20 tan. S on ti sipò m te di m vin bay. Men m ap raple n, pou m peye kredi bil m lite, sa k fè m. Oh, m pa pale de K-Lib fè Shelo Plèb avèk Edda Lyrics. M tande Shelo, men m pa tande Edda Lyrics. M pral eseye koute Edda Lyrics pou m wè ki resanblans li gen avèk K-Lib. M tande Shelo, Shelo prèske menm jan ak K-Lib vre, Shelo trè zuzu nan yon sans. Yeah, Shelo, yeah, K-Lib enspire Shelo. But Edda Lyrics, m pral eseye tande l pou m gade kote li gen resanblans avèk K-Lib la. Fè efò pou m kenbe kredibilite m. So pwochèn fwa w ap pale de GOAT, Charlemagne ka ba w Donkey of the Day. I'm not rap, I'm a rock. So pwochèn fwa w ap pale de GOAT, Charlemagne ka ba w Donkey of. Pozo, pozo, pozo. Yeah, dinozò yo pa gen 20 tan. S on ti. Sipò se di m vin bay, m ap raple n, pou m peye kredibilite, sa k fè m fè efò pou m kenbe kredibilite m. Oh, pou m kenbe kredibilite m, se sa k fè m fè efò m kenbe kredivinite m. Oh, m konprann. Sa vle di, ou sonje yon mizik Wendyy ki di, pou ti 100 dola y al pran pòz souse. E sa K-Libr vle di la a, pou kredibilite l, li kenbe kredivinite l. Sa vle di li pa asepte nèg fè l nenpòt bagay pou lajan. So, ou sonje mizik Wendyy a lè l te di, pou ti 100 dola y al pran pòz bon nèg souse. Si w pa mache avè m nègre, ou pa. So, sa e ba Wendyy a m ap ba nou la. So, e sa K-Libr vle di la. Li kenbe kredibilite l pou l pa pèdi kredivinite l. Vinite, ou konnen vijinite, e vijinite ou mèt di, pou li ka toujou rete vyèj, li kenbe kredibilite li. Li pa fè nenpòt bagay pou lajan! M kwè nou ka konprann sa. So. So pwochèn fwa w ap pale de GOAT, Charlemagne Cabot donkey of the day. So pwochèn fwa w ap pale de GOAT, Charlemagne Cabot donkey of the day. Nou tout konnen Charlemagne, Charlemagne the God from 106, non, yeah, 106.5 New York, e a Breakfast Club. So, Charlemagne gon session ki rele Donkey of the Day. Chak jou, li bay on moun Donkey of the Day. Li toujou di, give the people the credit they deserve for being stupid. So, e sa Donkey of the Day is. So, se sa Donkey of the Day ye. Sa vle di li bay moun yo Donkey of the Day. Sa vle di ou se, m ka di ou se nèg sòt pou jounen an. Nèg sòt pou jounen an. So, li di w, pwochèn fwa w ap pale de GOAT. GOAT, nou tout konnen ki sa yon GOAT ye. GOAT sa vle di best of the best. So, pwochèn fwa w ap pale de GOAT nan rap la, Charlemagne ap ba w Donkey of the Day. Sa vle di Charlemagne ap ba w nèg ki pi enbesil pou jounen an, oubyen nèg ki pi sòt pou jounen an. E sa K-Libr vle di la, paske pa gen GOAT nan rap kreyòl. Bon, sa ou ka diskite l. Gen GOAT, pa gen GOAT, men tout moun konnen. Menm jan l te di, tout rapè popilè pou fanatik pa l. Sa vle di, gen GOAT, pa gen GOAT. Kèt, m pale twòp wi, m fè videyo sa twò long. So, e pou m ka byen esplike nou jan K-Libr ap rap la. M di nou K-Libr se yon rapè m tèlman renmen, K-Libr se yon gwo gwo rapè. Nou ka al tande K-Libr, nou ka tande albòm K-Libr yo, nou ka tande mizik K-Libr yo, nou ka amize nou ansanm avèk K-Libr. So, se te Rap Challenge I'm Rap avèk K-Libr Mapou. Ann fin tande l jiska la fen. I'm not rap, I'm a rock. Ok, ok, fanatik mwen yo, K-Libr Mapou, I'm not rap, I am rap. But li di I'm not rap, so m pa konn nan ki sans li di l. Ok, li pa rap. Ok, pa gen GOAT nan hip hop kreyòl la, pa gen GOAT nan rap kreyòl la, se sa K-Libr di nou. But nou tout konnen, tout rapè popilè pou fanatik pa l, li fenk sot di l. Kèt! Vwa m on ti jan anwe, m swete vwa a byen sòti, si l byen sòti, n ap amize nou ansanm, n ap gade videyo a, n ap like, n ap pataje, n ap share, epi n ap abòne avèk chanèl la, epi n ap lage lòt videyo. Videyo sa trè trè long, 23 minit, m pa t panse l t ap long tout sa. E paske m pran tan pou m esplike l, malgre mwen anwe, mwen fè videyo a pou nou. Amize nou ansanm avèk videyo sa, m ap bat pou m lage yon videyo chak jou jiskaske 2023 antre.